Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Jiskilè, tankou Dessalines te di, prenez garde à vous, nègres et mulâtres. Vous avez tous combattu contre les blancs. Les biens que nous avons tous acquis en versant notre sang appartiennent à nous. J'entends qu'ils soient partagés avec équité. Que m'importe le jugement de la postérité, pourvu que je sauve mon pays. Jiskilè pitit malere va sispann kidnape nan peyi sa? Jiskilè ensekirite va fini? Jiskilè nèg ak zam va bay peyi a yon chans pou moun viv tout bon vre? Jiskilè Leta va panse pou peyi n devlope? Jiskilè peyi sa va sispann dirije pa nèg sòt? Poutan sila yo ki gen lespri, yo fouye tout anba bòt. Jiskilè soufrans pèp la va sispann amè tankou fyèl, tandiske boujwa yo pa konn si l dous, si l amè? Jiskilè Ayiti va sispann tounen peze souse, paske se yon pakèt odasye k ap dirije l, pandan y ap peze souse? Akoz pouvwa youn ap touye lòt. Poutèt lajan youn vle manje lòt, tankou se rat k ap chire kilòt. Kilè nèg sa yo va sispann bay Ayiti matlòt? Jiskilè nèg sa yo va sispann bay peyi a kalòt? Jiskilè y a fin souse peyi a tankou sòs echalòt? Aprè sa y al voye l nan kwen tankou rat sal nan kivèt matlòt. Jiskilè gwo zotobre va sispann simaye zam bay bandi pou simen latwoublay nan peyi a? Kilè ti malerèz va gen aksè pou l sòti nenpòt lè? Jiskilè dyaspora va alèz pou l tounen nan peyi l? Jiskilè moun p ap strese lè l sot labank? Kilè moun va konn dwa moun tout bon? Jiskilè Ayiti va delivre? Jiskilè jèn ayisyen va jwenn travay olye y al pran wont nan men lòt nasyon? Jiskilè? Jiskilè? Mesye, bay peyi a yon chans. Mwen se Chéri Nathanaël, yon sitwayen responsab. Videyo sa posib gras a sipò reyalizatè nou Billy Ernst Gamaliel Felix. Se te yon plezi. N ap rekwaze ankò nan yon lòt videyo. À la prochaine.